N ap swiv sa de trè prè pou ou jisteman. E sa k fè ke n ap fè analiz sa, n ap gade ansanm avèk ou enfòmasyon k ap tonbe selon enfòmasyon ke nou jwenn e sètènman selon reyaksyon aktè yo sou plas ann Ayiti. Yon revokasyon ki pa rive fèt, Alix Didier Fils-Aimé toujou premye minis e yo repwoche l anpil bagay. Men finalman, Blaise, ki mesaj ou panse ke Fritz Alphonse Jean te vle transmèt bay pèp ayisyen an e an menm tan ak kominote entènasyonal la atravè pwen de près sa ke l te fè, kote ke l denonse, eben, menas ke anbasadè avèk chaje dafè yo ap fè li, epi yon mesaj ke l lanse. Kisa mesaj la ta ye? Alò, li, mesaj la li klè, paske se gen 2 mo trè fò ke Fritz Alphonse Jean li menm li sanse pale nan pwen de près li an. Li pale de souverènte e diyite, respè pou li menm. Dabò, souverènte, paske li di Ayiti se yon peyi ki granmoun, ki gen dwa grandèt majè li pa rapò avèk kòmsi tout sa moun kapab panse de Ayiti, tout sa moun kapab di de Ayiti, men Ayiti rete yon peyi, yon endepandan, kidonk li pa sou lobedyans, li pa yon peyi sou depandan de lòt nasyon. Sa vle di ke kominote entènasyonal lan, se vre ke yo gen de relasyon ke yo devlope avèk kominote entènasyonal la, presizeman Lèzetazini, men fòk yo gen respè pou peyi Dayiti, fòk yo gen respè pou pèp ayisyen, fòk yo gen respè pou, ann di, dirijan ayisyen yo. Sa vle di ke se dabò kesyon souverènte l ap pale pou Ayiti, e kesyon endepandans nou ke li dwe pale de sa. Kesyon diyite a, se pou l di ke diyite pèp la, men diyite li menm tou kòm moun, paske pale. Se pou di ke li nan relasyon, nan kòkòday avèk gang ame, alòske selon sa Fritz Alphonse Jean li menm li di, yo konnen klèman kòm yon, dabò avan menm ke l te vin CP, konseye prezidan, li ekri de liv sou kesyon ekonomi e, ann di, ekonomi sekirite pa rapò avèk kòmsi kesyon krim transnasyonal, kesyon ansanm de krim sa k ap fèt atravè lemonn ke Ayiti jodi an li entegre l ladan l. Men li moutre ke jodi an, E pa jodi a l ap mennen yon batay, men kont koze ansanm de trafik, ansanm de krim sa yo, pou se jodi an ke yon peyi tankou Etazini, ou di mwens ke kominote entènasyonal la, oubyen yon chaje dafè, li menm ta vin lonje dwèt sou li kòm moun ki nan relasyon, ki nan kòkòday, k ap sipòte e gwoup ame anndan peyi a. Li twouve se yon ensilt avèk respè l kòm moun, diyite l, pèsonalite l e fanmi l, e sa l reprezante kòm enstitisyon ki se laprezidans nan peyi Dayiti. E selon sa ki ankò di avèk Fritz Alphonse Jean, li di ke maskarad sa, jan pou m repete m pawòl ke l te di a, maskarad sa, presyon sa ke li menm li p ap pran l e li p ap rantre ladan l, e yo menm kòm CP tou, yo p ap pran l e yo p ap rantre ladan l. Kidonk, li moutre ke nan mesaj li an, se yon kesyon de souverènte, yon kesyon de diyite, yon kesyon de respè pou li menm kòm moun, pou CPT an, e pou peyi Dayiti kòm yon peyi souvren, kòm yon peyi ki endepandan, kòm yon peyi ki granmoun. Trè byen, yon mesaj trè fò ke l te lanse avèk anpil, avèk yon ton kanmenm diferan fwa sa, yon ton trè sevè, trè serye e yon ton menm kèlke pa un ti peu fache. E se konsa ke n ap swiv pou sitiyasyon sa ki petèt eksprime yon sèten malalèz ki ta genyen ant Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an e Primati an e Premye Minis lan li menm. Pandansetan tou, yon lòt bò, fò nou balanse kesyon an tou, piske n ap fè analiz, n ap gade dè de kote kijan opinyon piblik lan gade kesyon an tou. Opinyon piblik la ap gade l tou, li fè wè ke li poze kesyon poukisa se 2 mwa avan fen manda KPT a, avan fen manda Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, ke yo ta vle vin revoke, eben, ranplase yon premye minis. Poukisa kounye a la? Piske si yo repwoche l plizyè bagay, Alix Didier Fils-Aimé kanmenm gen ase de tan, e kote ke mesye yo te evalye pou wè ke l pa t ap fè travay la. Poukisa se kounye a la? Se youn nan kesyon ke lopinyon piblik ap poze tèt li e dè aktè sou plas ap mande tèt yo. E bò kote pa petèt diplomat yo, diplomat ameriken e kanadyen ki te pran pozisyon sa pou enjere yo, selon Fritz Alphonse Jean, nan zafè leta peyi a, pou di kareman ou pa gen dwa revoke yon premye minis. Enben bò kote pa yo tou, e diplomat yo fè wè ke se pa moman sa. Yo sinyale, yo menm endike ke se kontinwite leta a ke y ap eseye pwoteje la. Èske se wòl pou yo, se wòl pa yo kòm etranje, kòm diplomat pou yo, eben, sansib pou kontinwite leta ayisyen an? Se petèt sa, se petèt sa la grann kesyon. Se pa wòl yo, se pa plas yo, men lopinyon piblik, aktè yo tou, y ap obsève, y ap gade, yo di men mezanmi.